travay, travay sa tèlman yon kote dezole deja, bagay sa yo, m pa konprann, m pa konprann bagay sa yo ye la menm non. Fò m ta rele patwon an pou mwen, li ta ban m yon ti kòb ay fò m travay sa yo, m pa ka ret nan yo konsa. Men fò m ta ekri patwon an pou konnen kòman bagay yo ye. Jan bagay yo ye la, fò m ta fè yon ti van deyò pou m konnen bagay yo ye la. Dezole anpil. Pandan ke mande vini fè son kòb, l ap vini, l ap tounen, yo ko janm ban m kòb la toujou. M pral eseye rele l pou m konnen si l anba kote l konn ap travay la, paske nan moman la m bezwen kòb li pa fonksyone. Ban m eseye rele l. M fè twòp tan m pa ka tann. Telefòn an pa janm disponib. Ban m retounen l ankò. Alo cheri. Alo bebe. Kòman w ye? Mwen anfòm, mwen pa pi mal e ou menm? Wi. Apre sa, kòman w pase jounen? Ah, m bagay m te bezwen di w, sa k fè ke m te rele w, m pa konn si w prè. Ok. Yon ti kòb m te bezwen, m konnen depi m rele w se pou sa m rele w. Ah, ben ok. Ki kote? E pa kote m wè w toujou konn chita a? Ben ok, pa gen pwoblèm. M ap rive kote w apre yon 5 minit yo. Dakò cheri. Mèsi, bye. Kyèt mesye, manzè tèlman domine men. Sa m rayi a, menm kraze manzè pa vle banm non men. Konprann? Manzè ka panse son mawozo m ye men. Yow, sa fè m mal. Kyèt. Machin sa menm ap banm yon pwoblèm la menn. E pa dat m rele mekanisyen an pou l vin bay bagay sa pou mwen. Se pa yon vin bay chanm bagay sa la. E m bezwen soti wi menn. Sa m ta fè menm. Ni bagay sa mal dèyè la. Fò m ta jwenn machin nan pou m al rezoud bagay sa. Gèlè e pa sola pou m al dèyè wi. Kyèt menn gad yon bèl timoun k ap vin anlè a. Jan m jèn jan. Ye. Hola. Kòman w ye? Ou pa ka deranje m sou wout mwen la. Kòman w fè wè m la? Monchè, m pa deranje w, m jis salye w. Salitasyon pa gen pwoblèm manmi. Men poukisa tout bagay sa yo? E ou ki wè mwen m pa wè w non. M nan wout mwen gentan e la, hola poukisa? Monchè, m ka toujou salye w, se ayisyen nou ye. Depi nou fin fè de twa jou sen, depi nou toujou nan hola, hola. Sèl vèb an nou sa, hola, anyen ankò. Mesye, ki pwoblèm ki gen nan sa chè? Ou se ayisyèn, m se ayisyen. M ka salye w san ke se pou enfòmasyon m ap mande. Sa k te di w se ayisyèn mwen ye? Mesye, kreyòl w ap pale la, e pa vre? M ka bouke pale kreyòl m pa ayisyèn. Chinwa w ap pale la? M ka bouke pale kreyòl m pa ayisyèn. Eskize m. Vin non, vin pale non. Eh, stop pou mwen. Eh, w vin deranje m nan wout mwen. Kot mennaj mwen m prale la, lè w ka wè ak de po bouda w. Pran pòz vin kanpe bò machin a moun yo vin fè grennen pete anyen w pa gen sou la. A menm 50 goud w pa gen sou la, ou bon chachè dlo. Epi bon m di w, wè jou w wè je sa nan lari ankò, m swete w pa rele. Poukisa tout bagay sa yo? Apre sa l p ap bon pou ou. Gen pwoblèm mesye. Eh, mèsi. Se ou, ou. Èt fanm nan voye m anlè mesye. A gran detodman wi mesye, yon sipèsta tankou m, yon atis m ye man, m ap rele youn nan men nou mèt blaze m wi. Kounya machin mwen pou mwen pou lòt la di m kanpe devan machin bay m mesye. Tèlman mache pye m fè mal. Kote l chita la? Cheri mwen, kòman w ye? Ah, mwen byen, ou menm? Mezanmi. M pa byen non, paske gon bagay ki sot pase la. Oh, sa k pase w manmi? On vye salopri m sot kwaze avè la, m pa konnen kote l soti, l wè m sou wout mwen la vin deranje m la. Sa w di m la? Wi, m wè l kanpe sou, kanpe kon kanpe nan machin, fè estil, fè makak. A m konn si machin nan pa prete l prete l menm. Pou n ap deranje m sou wout mwen la. M pa kache di w m kase mete pou li tou. A e sa m konnen mon amour. E sa li a, e sa kont bay pou menm. Mwen sa m la m poze kò m. Pa depi w vin la, m gentan konnen sou bay ou vin dèyè, sa k pase? Wi, mwen m te pale avè w deja men. Ya, an pasan tou, m pa gen kòb la non, se pa twò m bay rele la bay sa, ou konprann? Mwen si m te ka jwe. Men fè sa, mesye, m pa prete non, m prese. Ou pa prese ou menm? E si m prese? Non, li pa ka konsa, ou pa janm pa prese menm, depi ou vin bò kote m, ou pa janm pa prese. Se konsa m, sa w ap di m non, m di w mwen prese yon bagay, yon randevou m te gen avan m vin chèche yon bagay. Twòp pa, twòp diskou. Mesye, o, gade yon nèg mesye m mete nan travay mesye, m kite pou nèg achte kle bagay sa yo men. Se pa fè anyen menn, gade eta misye kite la menn. Menm kay la poko fini se vre men misye ta netwaye bagay sa yo menn. Ah, m pa ka nan bagay sa non. Epi, epi, an al gade. Bon, mwen si m a rele patwon an la paske e kòb ou bezwen, paske fò patwon an ka jere mwen, ou konprann. M di w mwen prese, m pa prete. Yo, a monchè, ba l te kwè bagay yo konsa non men. E mesye sa m sot kwaze avè l la la k ap derespekte m nan. Sa m vle, m di w sa m vle m pa di. Sa w di m la, epi se pa bon non. An, ale di a mòd moun sa yo menm avan rankontre men. Waw, m depi, lè w fè lè pa Ale di, ban m di w, ban m di w, ban m di w yon pawòl. Ale di se konsa menm lè nou pa konn moun, nou annik moutre sou moun, nou di nenpòt sa nou konnen, nenpòt sa nou vle, apre kounye a gad kote w vin twouve w. Kote m vin twouve m? La se pou mwen li ye, sa e pa m li ye. Kòm ou te di m konsa e mache m ap mache prete m a de po bouda m menm 50 goud m pa gen, kounye a kote w twouve w la? Tout moun ka fè Enben frè m, de tout fason menn, m p ap ba w manti menn, m te vin la m te pote yon ti kòb pou ou, menm si travay m te kite pou fè ou pa t fè l, enben dja m p ap ka fè anyen pou ou, epi w ap oblije kite travay la tou menn. Vrè moun ou frekante se li menm nan. Ou mèt oblije ale menn. Pa fè sa non, silvouplè, padone m, pa fè sa ankò. Non, non, Ya, wè tout sa se ou menm ki fè sa. Imajine. Ou ale kite m vre cheri. Ale la, si l soti ou mèt ale tou. Silvouplè, padone m, pa fè sa ankò non, silvouplè. Wè apre jodi a cheri m fini avè w. Wè sa m di w la, m ap bloke w sou TikTok, Instagram, sou tout kote nèt m fini avè w, konprann? Ban m di w, gade lè l ye menn. Ban m di w, gade lè l ye. Bon, lè yon moun nan lari ou pa dwa pale avè l konsa menn. Yo, sa fè m mal. Se jis yon erè bebe, silvouplè, please. Mwen pa gen travay ankò. Kote m, kisa m pral fè? Oh, lavi sa.